La, pandan ke dlo a li menm yo lage l ansanm avèk ponp lan, nou wè kijan sa pa anpeche ke travay yo gen pou yo kapab fè nan basen an, yo kontinye fè l, paske malgre lè ke nou gade, nou wè dlo a li menm pandan ke l ap koule, epi sa a gen pou yo kapab koule yon beton sou sa la, paske pandan ke yo poko koule beton an la, nou wè gentan gen preparasyon k ap fèt la, yo gentan kòmanse mete fè sou sa yo a la. Paske n ap avanse, nou wè ki ap avanse ansanm avèk pati sa a, pou yo kapab koule yon beton sou tèt la, epi dlo a li menm, l ap fè chèlè, l ap fè chèlbè nan kanal la. Se yon bèl bagay, se sa tout moun ap atann, kilè y ap kòmanse fè peyizan yo jwenn yon ti dlo. Sa ke m di nou an, yo pa lage dlo a definitivman. Se ansanm avèk ponp lan ke yo itilize pou yo kapab fè peyizan yo jwenn dlo annatandan. Nou konn nan moman an gen difikilte pou lapli. Ebyen, li la a, te rete rès travay sa pou yo kapab fè. Nou wè ke y ap kontinye ansanm avèk li. Y ap kontinye ansanm avèk li trè, trè, trè byen. Sa se fè ke yo deja mare pou yo kapab koule yon beton sou tèt la. Pou yo kapab koule yon beton sou tèt la la. M panse ke se konsa travay sa li menm l ap avanse la. Kontinye avanse, kontinye avanse la. M panse ke se konsa travay sa ap avanse nan plèn nan la. E o nivo de kanal la. Nou menm nou la, n ap fè w viv kijan travay sa li menm li ye. E se sipòte kanal la, kontinye sipòte kanal la, epi kontinye sipòte nou. E nou toujou remèsye chak grenn moun ki bay nou sipò nan Super Chat. E moun ki sipòte nou nan PayPal, moun ki sipòte nou nan Zelle, nan Cash App, nan PayPal. E chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, ki ede odyans nou an li menm li grandi. M panse ke se toujou yon fyète. E nou toujou remèsye chak grenn moun sa yo a. E chak grenn dyaspora ki fè valè kanal sa a e ki fè fyète travay sa a. Se KPK li ye, pa gen kanpe. E KPK, nou wè jan dlo ap koule. Dlo a bèl. M panse ke dlo a li menm li bèl. L ap byen koule la. L ap byen koule nan kanal la la. M panse ke travay sa a pa gen pri e remèsiman p ap sifi pou dyaspora yo e pou chak grenn Ayisyen ki kontribye, ki pèmèt ke travay sa a li menm li rive la. Chak grenn Ayisyen konsekan ki gen kran e ki pa t pè riske pou yo kapab pèmèt ke rèv sa a li menm li devni yon reyalite depi 10 an, pliske pase 10 an vrèman, depi ke y ap goumen pou kapab pèmèt ke travay sa a li menm li nan nivo sa a. Nou wè? Ebyen, nou di KPK pa gen kanpe. Abòne, aktive notifikasyon an, se pi meyè fason ke w kapab konekte ansanm avèk nou. Tafa 18 Live epi swiv nou sou tout rezo ki se Tafa Promo 18. Tafa Promo 18. Epi, ou ta renmen kontakte nou, kapab kontakte nou nan nimewo nou ki afiche nan nimewo nan sou videyo a. Epi, PayPal nou, si w ta renmen sipòte nou. PayPal la se tafapromo@gmail.com. Epi, WhatsApp nou se +509 40 20 65 73. E mèsi. Paske n ap tann update la, n ap tann jan travay la ap avanse pou talè pou n kapab fè w wè. An atandan, enjoy nou, distrè nou avèk videyo sa a. Nou menm nou la pou kapab kontinye fè w viv travay kanal la. Vwala, nou wè pandan ke dlo a li menm y ap lage l, epi nou wè jan ke y ap koule beton. Y ap koule beton la, y ap koule beton nan espas la, nan basen an la. Ok, vwala, travay sa ap avanse a acheve la. Ebyen, se konsa. Pa woule l. Pa woule l. Depi woule l. E nou ka remake sa vrèman. Nou wè dlo ap kouri. Dlo ap kouri epi y ap koule beton. Nou wè dlo ap kouri, y ap koule beton nan tèt basen an. M panse ke sa vrèman bèl. Nou wè travay sa li menm. Se KPK li ye, pa gen kanpe. Se sa ke li ye. E se sa ke l ap toujou ye. M panse ke talè a, n ap wè dènye videyo ke m poste a, pandan ke m al nan plèn nan, m wè jan dlo sa li menm l al jwenn peyizan yo anba a. Kè m kontan anpil, kè m kontan anpil. M remake e pa pou san rezon ke m t ap vann kanal la. M panse ke fason ke m t ap vann kanal la, se pa t pou m te pase wont. E vrèman vre, lè m gade, m wè jan travay sa li menm ap avanse vre. M pa pase wont. M wè travay sa ap avanse la. M ap avanse ak travay la timidman la. M panse ke se pa gen kanpe. Sou wè jan peyizan ap felisite nou. Y ap di se gras a medya, gras a medya ki fè nou jwenn sipò, ki fè jodi a la nou kapab gen dlo pou nou kapab awoze jaden nou. E yo menm di m, o, premye rekòt la se pou medya avèk dyaspora yo. Ebyen, n ap di dyaspora yo kontinye sipòte kanal la, epi kontinye sipòte medya yo tou. M panse ke chak grenn medya ki la a gen enpòtans yo. M panse ke mwen menm, depi le 30 out, m ap vann kanal la anojou. E jiskaprezan, m la, e jiskaske kanal sa li menm li fini, m la, m ap fè nou viv travay kanal sa chak jou Bondye mete. Nou wè kòman travay sa ap avanse la, ok. Nou wè jan sitwayen sa li menm li pa menm al nan rivyè a menm. Se nan basen an li tou pran dlo yon fwa. Li tou pran dlo a, li kapab fè beton an, ok. E de lwen, nou wè se de lwen ki ap prepare, y ap prepare beton an la. Se de lwen ki ap prepare beton an pou l kapab koule. Ok. Kote ki wo yo pa mete, monchè, kote ki ba yo mete. E KPK li ye. E pa dlo a, e pa dlo a. Sa te vle pou m te fè? Mwen pase, mwen ale. Voilà. Travay la fèt avèk yon kè kontan la vrèman. Mwen vrèman apresye sa, jan ke m di nou, m vrèman kontan. E travay sa ap kontinye la, e l ap kontinye fè fyète chak grenn Ayisyen. E se KPK li ye. KPK li ye, pa gen kanpe. Ban m wòch la. E KPK li ye. E mèsi a chak grenn moun k ap sipòte nou, kapab kontinye sipòte nou nan PayPal, nan Zelle, nan Cash App. E toujou pran le swen pou nou kapab remèsye chak grenn moun ki toujou sipòte nou anba live nou, toujou sipòte nou nan videyo ke nou pataje yo, ki toujou bay nou sipò nan Super Chat. Kontinye sipòte nou, kontinye bay nou sipò. Nou menm nou toujou pran le swen pou nou kapab remèsye nou. Se KPK li ye, pa gen kanpe. E KPK pa gen kanpe, kote ou pase se KPK pa gen kanpe. Vwala. Vini la, vini la. Nou chanje faz. Non, nèg, vin vide la, nèg. Ou tou la, vin vide, w ap fè dega. Met beton, met wòch. Ah, w ap lage wòch atè. Beton, wòch. Beton, wòch. Bèl wòch. Kote bò ale, wòch. Yo ti fò bèl wòch la kanmenm. Kay non moun yo. Anvi kase tèt Ok, la nou wè se koule ap koule beton la. KPK li ye. E vwala, se konsa. Ti KPK li ye. Gade, se ta bon linèt mwen yo. Wè, wè, wè. Ou gen priyè, wè, ou menm, ou gen priyè, ou tande. Talè. Bon, mete gad kò. Bon, se mwen, m te pale ak Mackenzie, wi, bliye, bliye. Talè, e. Beton, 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 beton. Pa gen kanpe, pa gen kanpe. Pa gen kanpe. Pa gen kanpe. E pou KPK, e pa fake KPK. Pa ka ti beton. Mete, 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 mete. Yon gwoup ayisyen nan Pòtoriko al manifeste devan kote Ariel ye a pou mande demisyon. Konsa nou lage. Si Ariel pa mouri. Nou fini Ariel. Pa alèz nan peyi w, pa alèz nan peyi a moun. Asire sekirite ke tout kote l ye. Ey, Charles, pa mete anwo blòk la, pa mete wòch anwo blòk la. Pa alèz nan peyi w. Pa mete wòch sou wòch la. Li prale, li prale, beton li ye. E n ap dewoule la. N ap gade kòman sitiyasyon an ap dewoule la. Abòne, aktive notifikasyon. Se pi meyè fason pou kapab rete konekte ansanm avèk nou. Pou kapab bati fanmi ansanm avèk nou. Lè ke ou abòne, aktive notifikasyon. E se nan tout mezi sa ke ou pral woule beton sa. E se tout la. Woule beton tout la. Se konsa travay sa li menm ap ye. Panse ke ap woule beton alawonn. Ok, pandan dlo ap li menm ap koule epi ap fè preparasyon. Ok. Se tout alantou a y ap koule beton. Epi men la, se la ki ap fè preparasyon beton, y ap distribiye l. E vwala, abòne, aktive notifikasyon an. Se pi meyè fason ke ou kapab konekte ansanm avèk nou. E chak grenn VIP paj la, toujou pran le swen pou n kapab salye yo e felisite yo. Paske yo toujou la ansanm avèk nou, yo toujou ap gade, yo toujou sipòte nou nan Zelle, nan Cash App, nan PayPal. Yo toujou abòne, yo toujou aktive notifikasyon. Chak grenn VIP paj la, m salye nou, m remèsye nou e m felisite nou pou kouraj nou e pou sipò ke n ap bay. Anfèt, gade yon bèlte ki gen nan travay sa a, paske lè n ap gade tout espas sa a, tout kantite travay ki fèt nan milye a la, m kapab di tout sa se yon fyète, se yon fyète. Lè ke nou avanse, nou wè tout kantite travay ki gentan fèt la, ki konstwi nan yon espas, m kapab di, ki te leve diskisyon, tout moun te panse ke travay sa a li menm li pa t ap avanse, epi lè ke nou gade, nou wè yon bèlte, yon jwa nan travay sa a, nou wè kijan ap fè ogmantasyon nivo basen an. M panse ke se la ke dlo a li pral premye chita, tout debri ke li vin ansanm avèk yo. M panse ke y ap rete la, apre y ap retire yo. E nou wè kote nechèl la ye a, se la ki gen kadran pou vàn ke yo pral plase la a. Ebyen, nou wè la, y ap travay pou yo kapab ogmante nivo sa a pou lè tè yo ki soti la, lè ke rivyè a li menm li pote anpil dlo, pou l pa soti deyò, sa se 1. Epi pou lè lapli tonbe, pou tè pa tonbe anndan basen an, pou kapab evite basen an li menm li plen. Ebyen, nou wè la, bòs yo k ap travay arachpye la pou kapab pèmèt ke travay sa rive nan yon nivo. Letan ke yo menm yo fin poze blòk sa yo a, yo pral mete yon senti jeneral sou espas sa a. Nou wè bòs yo ap travay malgre solèy cho. Nou menm tou, solèy cho pa solèy cho, nou la pou n kapab fè w viv avansman travay kanal la. E nou konnen jan ke tout moun di la, se kanal fyète, kanal dinite a. N ap avanse, n ap kontinye fè w viv travay sa a, travay ki gentan gen la. Lè ke nou gade, nou wè bòs yo la ki ini yo, nou wè fanm kou gason la ap pote beton. Wè, nou wè 2 medam la, 2 medam sa yo k ap pote beton la pou kapab pèmèt ke avansman travay sa a li menm li fèt nan espas la. Kapab di sa se yon fyète ke l ye pou fanm ap pote beton. Nou wè jan fanm yo y ap pote beton nan kanal la la. M panse ke moun sa yo a merite plis ankourajman e yo merite plis sipò tou. Paske moun sa yo bay tout yo menm pou kapab pèmèt ke travay kanal sa a li menm li reyisi. E menm jan ke nou menm nou la pou n kapab fè w viv ki jan travay sa a li menm ap avanse chak jou a. Ebyen se konsa medam yo avèk mesye yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab avanse e fè valè travay sa a ki se travay fyète a e pou kapab fè valè slogan sa a ke tout Ayisyen te pwone nan mond lan ki se KPK. Menm jan nou menm nou la pou n kapab fè w viv travay kanal sa chak jou, chak jou, chak jou Bondye mete nou la. M panse ke depi 30 out nou la, n ap fè w viv travay kanal la. Depi 30 out n ap fè w viv chak grenn imaj ki gen nan kanal la. E nou menm nou se medya ki toujou la pou n kapab pwojte imaj pozitif de kanal la. Paske kanal la se pou nou, fòk nou vann li byen e fòk nou pran swen l. Fòk nou fè moun ki nan dyaspora yo wè ke envesti kote ki merite e bay sipò kote ki merite. Ebyen se nan rezon sa a ki pèmèt ke nou menm nou la chak jou pou n kapab fè w viv travay kanal la. E se avèk fyète, avèk plezi, kè kontan chak jou pou nou kapab la. Mèsi a chak grenn moun ki toujou sipòte nou tou anba videyo nou, moun ki toujou bay nou sipò nan Super Chat, moun ki toujou bay nou sipò nan Zelle, nan Cash App, nan PayPal. Mèsi a chak grenn moun sa yo a, m panse ke sa se yon fyète li ye. Abòne, aktive notifikasyon an, se premyè fason ke w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Lè ke w abòne epi w aktive notifikasyon an, ou pa kapab pase swiv nou sou tout rezo yo, sou non sa a ki se Tafa Promo 18. Sou Instagram nou gen 218 mil moun k ap swiv nou, epi nan Facebook nou gen 56 mil moun, nan TikTok nou gen 57 mil moun, epi nan YouTube nou gen 2 chanèl YouTube, Tafa Promo 18 TV nou gen 10 300 moun, se la ke nou fè entèvyou ansanm avèk tout grenn atis ki popilè nan peyi a. Epi Tafa 18 la, e se la ke nou pataje news yo, ke nou bay enfòmasyon sou peyi a ansanm avèk nou. M panse ke nou menm, nou la pou n kapab fè w viv, jan ke m di nou an, kijan avansman travay sa li menm ap fèt. Nou wè solèy cho pa solèy cho, mwen menm m kanpe nan solèy la, m ap pran imaj pou m kapab fè moun ki nan dyaspora yo viv travay la. Chak grenn Ayisyen ki pa gen posiblite pou kapab vin wè avansman travay sa, ebyen mwen menm m la pou m kapab fè nou viv kijan travay sa li menm ap avanse. Solèy cho pa solèy cho, m ap la e m ap kontinye fè nou viv. Egzakteman la ap fèt. Kijan travay sa, nou wè bèl ti madanm sa k ap pote ti beton la pou kapab pèmèt ke travay sa li menm li grandi. Nou wè lè ke n al jwenn la, nou wè fanm kou gason la, medam yo kanpe ap pote beton. Ti beton, ti beton. Nou wè medam yo k ap pote beton la. E lè ke n avanse pi devan, nou fè ti avanse, nou wè avansman. A se kantite beton ke yo te gentan brase la. M panse ke kanmenm yo pral brase ankò, sa gentan fini. Pè a, solèy cho pa solèy cho w ap travay? Bon, mwen m oblije, m oblije. Oblije travay? M oblije travay. Paske, si lè gen lapli, si lè gen lapli, nou, gen moman gen lapli, nou gen dwa pa ka travay. Pandan solèy la cho a, nou reziye nou ak tout solèy la, n ap travay dekwa pou lè nou bezwen dlo a, menm si pa gen lapli, lè nou gen, lè nou bezwen dlo a, pou nou jwenn li pou nou sèvi avè l. Èske ou deja gen tè pou kapab awoze? Bon, de kanmenm, paske mwen deja gen tè pou m awoze, mwen deja gen ti diri plante, gen kote mwen se tè jaden tè chèche n ap fè, nou bezwen, e menm lè n ap fè jaden tè chèche, n ap bezwen dlo pou nou kapab eseye mete nan yo tou. Ok, mwen chak jou prezan nan kanal la la, e chak jou ap travay. Bon la nou wè ke ou nan beton pou maten an la. Apre ou soti nan beton, ki lòt pozisyon la? Bon, e beton, apre nou soti nan beton an la, ou wè nou menm nou pa gen prèske yon travay espesyal nou menm nou fè. Kote yo rele nou, nou menm nou la jiske pou nou wè si travay la ta va avanse. Ki tou avanse. Wi. E bèl ti madanm sa a. Nou wè l ap leve ti beton. Nou ap fè travay gason la, cheri a. Fè ti pale avèk nou. Bonswa avèk tout zanmi entènot yo e bonswa avèk nou menm tou medya yo ki pote nou sipò nou. Wi, motivasyon m pou kanal, pou travay la se ke nou ta vle wè kanal la fini epi pou peyi a kapab gen manje epi pou nou ka jwenn manje pou nou manje. Ok, sa k fè ou menm malgre ke pa gen gason la, w ap fè travay gason nan kanal la? Wi. Èske kin beton yo pa lou? Yo lou wi men fòk ou travay. Si w renmen peyi w, ou pa ka konsidere di ke paske beton, mòtye a lou oubyen beton an lou, m p ap mete men m ladan l. Pa gen travay yon gason fè yon fi pa ka fè l. Ann pa minimize l. Depi ke w gen destinasyon, w vle travay, w ap travay. E mwen remake ou pa gen pozisyon, tout travay ou la. Wi. E sa se yon motivasyon. Se yon motivasyon, wi. Ok, n ap kite nou travay. Dakò, mèsi. Mèsi anpil. Jan ke n ap gade a, nou wè li di pa gen kanpe. Se travay li ye, pa gen kanpe. Avanse la. Nou wè sitwayen sa menm ki deja gen tè pa l k ap tann pou kapab pèmèt ke li awoze diri nan plèn nan, e pou l kapab fè bon, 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 bon travay. E m panse ke gras a kanal la, lè dlo a li menm li lage, l ap pèmèt ke travay sa li menm li gen yon gran avansman la. Bòs Roseline. Wè, depi maten la, wi. Wi, n ap travay, ou konnen. Fòk nou travay. N ap travay. Fòk nou travay, n ap travay. Wi, n ap travay. Men pandan ke ou di fòk nou travay, n ap travay la, m wè se travay gason ke w ap fè pou jodi a nan kanal la. Wi, bon, ou konnen, e nou pa konn bouke travay, e nou renmen travay. Kèlkeswa travay li ye a, nou menm, medam, gwoup medam sa yo, bon, kòm gen nan medam yo pòdyab ki pa la, men mwen menm avèk madam Justalina, e nou pa gen pwoblèm kèlkeswa bat mòtye, pase sab, wòch, kèlkeswa sa l ye a, nou fè l. Depi sa k gen an, se li n ap fè. Men, m wè ou pa gen pozisyon fiks vrèman nan travay sa a. E ou toujou di l, m panse ke sa, se yon motivasyon li ye kanmenm. Wi, o, se yon motivasyon kanmenm li ye, paske si se pa t yon motivasyon, sa vle di ou t ap annik fin fè sa. Epi alamit ke pa gen ladan l, ou just ou kite l, ou al tann pou lè ke genyen l. Men akoz ke e nou motive pou travay la, nou renmen travay la, e se si nan vi travay la fini, kèlkeswa sa k gen, nou pa gen kè pou nou chita pou nou pa travay. Nou remake dènye moman sa yo se ou menm ansanm avè Justalina. Justalina ki toujou motive pou yo kapab mete men nan travay la. E avan te gen plis fi. Poukisa lòt fi yo yo menm yo pa vini? E ki mesaj w ap voye ba yo? Bon, se pou m di w sa klè, menm mwen menm ak Justalina, wè ki la a, se paske nou renmen travay la ki koz mwen menm ak Justalina nou la. Dayè, travay la, travay pèp li ye. On moun ka chwazi di w pa vini paske l konnen li pral ba w on 50 goud. E ou menm, wi, ou bezwen 50 goud lan. Imajine twa chak jou ap vin fè w, fò w vin pwòp. W ap peye moto pou vin lakay ou. Si ke yo ba ou l, w ap di mèsi. Men si ke tou yo pa ba w l, dèske w renmen travay la, menm lè yo ba w ti bagay, ou aksepte paske nou renmen travay la. E, ou di ou pa gen tè. Men jan ke m ap travay arachepye la, èske si w jwenn tè, lè dlo a li menm li lage, konsa tou ou pral bay tout ou menm nan ti tè ke ou gen? Wi, si ke mwen genyen, e m t ap kontan si ke m ta genyen l, men malerezman ke mwen pa genyen l, men se pa pou sa ki koz pou m pa bay tout mwen menm, pou m pa devwe a travay lan. Rezon ki koz, paske si gen dlo a tout peyizan yo fè manje, yo pral transpòte yo nan mache, m ap bezwen mwens kòb kounye a pou m ka fè manje. Se mwens kòb m ap bezwen. Men si an ka ou, kounye a m pral di, a m pa gen tè, m p ap vin travay, lòt di non, lòt di non, n ap toujou nan menm sitiyasyon ki di. Ou pa ka nan peyi pou manje liks. Ayiti, manje liks Ayiti kounye a. Aktyèlman la kote n ap viv la kounye a la, manje depase liks. Men si dlo a te gentan fèt, moun yo t ap fè jaden, nou t ap bon. Se sa. Ok, n ap kite w travay. Dakò. Ok. Mèsi bokou. Ok. Bòs Rosine, mwen pandan ke l fin pale avèk nou la, li gentan tou pran ti kin mòtye a, pral pote ale Roseline. Nou wè, derape Roseline pou l kapab pote beton ale. M kapab di se yon manje ke l ap sèvi bòs yo la. Pou kapab pèmèt ke travay kanal sa li menm li grandi etanke fi ki bay tout li menm nan kanal la. Nou menm, nou toujou wè sa se yon fyète lè ke fi pran tout travay m kapab di ke yon gason te kapab fè nan kanal la. M panse ke sa, se yonn nan pi bèl bagay ki te kapab gen. Nou salye kouraj Bòs Roseline. M panse ke se yonn nan moun ki bezwen sipò. Medam yo sitou bezwen sipò nan kanal la, paske yo bay tout yo menm. Pandan ke n ap pale la, nou wè, y ap medam yo k ap fè antre soti ansanm avèk beton yo pou aprèmidi a la. Nou menm nou apresye travay sa a e nou apresye efò chak grenn bòs ki pèmèt ke travay sa a li menm li grandi e ke li kontinye avanse nan kanal la. Jodi a, nou wè motivasyon pa sèlman bò kote Ayisyen, li bò kote bòs yo, li bò kote chak grenn moun nan peyi a. M panse ke bòs yo menm, y ap kontinye travay pou kapab fè fyète slogan sa a ki se KPK, se yonn nan slogan m kapab di ki mache nan tout peyi a. Ebyen, de fason sa a, bòs yo menm ki pa janm bouke travay, ki toujou la pou kapab fè fyète slogan sa a ki se KPK. E nou menm tou etanke medya, etanke Tafa 18 Live, etanke Tafa Promo 18, nou toujou la pou n kapab fè w viv kijan travay kanal la li menm l ap avanse chak jou, l ap avanse chak jou, chak jou, chak jou. E gen moun nan videyo ke nou te poste talè k mande poukisa ke nou pa live nan kanal la. Rezon fè nou pa live nan kanal la, gen difikilte entènèt bò kanal la. M panse ke nou te fè yon lansman avèk VIP nou yo pou te kapab ede nou gon Starlink. Sa pa t rive fèt, e moun ki te reponn yo pa t jere sa vrèman. M panse ke se youn nan rezon ki pèmèt ke nou pa ka live nan kanal la le maten ankò. Paske nou pa konn ki pwoblèm ki genyen, èske se dominiken yo ki fè yon bagay ki pèmèt ke entènèt pa bon bò kanal la ankò. Men nou wè entènèt ni Digicel ni Natcom pa oke lè ke nou nan kanal la. M panse ke mwen menm lè ke m fin fè videyo sa yo, se lakay mwen ke m ale, m al poste nan yon sistèm entènèt m gen ki pa deplase, menm jan avèk Starlink. Starlink lan li menm, li deplase. Men e sa k fè ke nou pa live pou VIP yo ki mande nou sa. Ok? E nou di mèsi a chak grenn moun ki toujou sipòte nou. Ok? N ap kontinye gade avansman travay sa a. E n ap kontinye gen fyète pou travay sa a. Pandan bòs yo menm, y ap travay nèt ale e yo pa janm bouke travay. Bòs yo ki toujou prezan, paske menm gwoup bòs sa yo a, se menm gwoup bòs sa yo ki te pèmèt ke, ki te fè chapant nan tèt kanal la, e yo te fè l byen rapid, yo te di ke yo t ap bay li nan samdi, yo te bay li nan samdi vre. Sa k fè te pran tan pou tèt kanal la te koule, se paske te gen pwoblèm siman, men bòs sa yo a, jan ke yo di nou an, depi ke yo nan yon travay, yo pa mize ansanm avè l, nou wè yo te di nou ke pa gen anpil jou k ap pran nan travay sa a, e vrèman vre, lè ke nou gade, nou wè sa ke yo te di a, se kòmsi se li menm ki respekte vre, paske nou wè travay la gentan gen yon gran avansman la, la li maten, m panse ke diran jounen yo ta sipoze fini, demen maten si ke y ap vin travay, m panse ke se kofraj sèlman y ap fè pou yo kapab koule beton nan mitan blòk sa yo a. Ok, wè kòman ke y ap travay la, epi pandan ke y ap travay la, y ap bay ti blag, nou konnen se Ayisyen, e depi se kote moun reyini, toujou gen ti blag ki pou fè kè lòt kontan, ok. Se toujou abòne, aktive notifikasyon, se pi meyè fason ke ou kapab sipòte nou. Epi pou moun ki ta renmen antre an kontak ansanm avèk nou, ou kapab kontakte nou nan +509 40 20 65 73, +509 40 20 65 73. Nou se Tafa 18 Live epi Tafa Promo 18. Swiv nou sou tout platfòm yo.